Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou revin avèk yon bèl ti chan pou nou. Nou konnen nou se pwotestan, mwen menm se advantis. Bon, se menm bagay yo, ou konprann, n ap sèvi Bondye ki anwo nan syèl la. Yè nou gen anpil moun ki kòmante sou TikTok ki di nou jwe yo pou yo. Men m konn jwe yo byen, men m pa konn pawòl yo byen. Se sa k fè, avan m fè sa, m oblije al sou TikTok, mwen al chache lirik lan pou m jwenn pawòl yo, pou m kapab fè li, pou m kapab pote pou nou, pou nou kapab fè louwanj pou Senyè a. Oke? La, nou wè m fè yon akonpayman, la mwen ap jwe an sòl. M fè sa. Oke, men sa m fè. Oke, m kenbe akò sòl la, nòmal. M fè sa. Ou wè m fè? M fè tan ladan l. Epi lè ke yo pral fè do majè an, ki se katriyèm nan, m fè sa. Oke? M pase avèk kòd vid, la, la, do, mi, wè. M fè la, do, mi, do, mi. Oke, m fè? Oke? Epi m sou sòl ankò. Apre sa, m pral pase la minè, ki se dezyèm degre a. Oke, lè m fin pase la minè, epi m pral fè re, ki se senkyèm degre. Men, m pa fè re a full, m fè sa. Ou wè m fè? Epi m vin sou sòl ankò. N ap pran ti pati sa mwen eksplike w la, pou nou kapab moutre w kòman pou w kapab byen fè l, oke? Oke, an nou kanpe la avan nou pran lòt pati a, oke? Lè m fè sa, nou wè lè m pral pase e sizyèm degre a, m mete yon diminye. Oke, la m te an sòl, mwen vin fè fa dyèz diminye. Akò diminye yo nou konnen yo gen 4 non, apre chak 4 kazye m fè sa, bla, bla. Se toujou menm diminye an, men m fè li yon sèl. La m fè sa, m fè sòl majè, epi m fè fa dyèz diminye, epi m pral pase sizyèm degre a, m pral jwe apèj li, m fè sa, oke, se mi, m fè mi, fa dyèz, sòl, epi m vin tonbe sou la minè, ki se dezyèm degre, epi m vin fè re majè ki se senkyèm, men m pa kenbe re majè full, m fè sa, epi m tounen sou sòl ankò, oke, n ap fin jwe premye pati a pou kapab byen wè l, pou kapab fè l, epi apre sa n ap pratike an, yon fason pou nou kapab byen fè bagay la, oke. Oke, nou wè sa m fè? Lè m fin fè premye a, m fè, pou m ka anonse sizyèm nan, m fè diminye an, epi m pral fè apèj la, m fè sa, pa da de, kòmsi m t ap desann nan yon gam minè, m fè sa, pa da da, epi m vin tonbe sou dezyèm nan, m fè bla, apre sa m fè, m vin kenbe re nan fòm sa, sa se lè m ap jwe full akonpayman, ki se menm fòm avèk sa, m fè sa, men m p ap jwe premye kòd la nan sa non, oke, sa se lè m ap jwe full akonpayman, men si m ap fè solo, m fin fè dezyèm nan konsa, epi m fè sa, men ni wè, jis ou pase l rapid wè, oke, epi ou tounen sou sòl ankò, oke, sa se yon bagay ki trè fasil, la nou nan pati kè la, oke, nou fè sa, wè. Pati kè lan. Apre sa, nan kè a ankò, nou ka fè menm sa ankò, nou fè sa. Wè, m fè sa. M fè sa. Epi m fini. M ka kenbe senkyèm nan tou an majè nan fòm trè senp, epi m tounen sou sòl ankò. Men se pou lè w ap fè gwouv, ou fè sa. Ou fin fè padan. Menm lè w fè dezyèm nan tou ka fè sa. Wè. Epi wè. Ou wè li? Ok, se yon bèl chan. E bon, m santi m beni ladann la tou wi, ou konprann? Mwen menm lè n ap fè travay yo, paske nou beni ladan yo, tan nou fè travay monden. Ou konprann? E sa fè m toujou konseye nou jwe mizik legliz yo, y ap pi bon. Kòm nou jwenn moun tou k ap fè kòmantè, k ap mande yo tou, li pi bon, ok? N ale, ok? Wè? La. Sa e do m vin fè la, ok? Sa e do m, ann kanpe la. Lè kote yo di, se do m vin fè la, lè ke m vin kenbe kòm sa. E kòm si m te kenbe akò a nan fòm sa. Ok? Oubyen m fè l konsa. Men m fè l anba, anba tonik la, la men do a, m fè m vin kenbe l konsa. Ok? M pa jwe premye kòd la, oubyen ou kapab kenbe l konsa tou. Ok? Epi m tounen sou sòl. Ok, n ale ankò. N ap tou mete l nan pati kè la, ok? Ann pran la, ok, e la k ap pi bon pou nou. La. Wè? Epi sòl ankò. La minè. Wè? Trè fasil. On bèl chan. On bèl chan, men m ap fè nou jwe l avèk gwouv. Kounye a la, nou pral pase kèk gwouv yon fason pou kapab wè kòman ou ka fè yon pil bèl bagay ladan l, ok? Ok, sa se mwen k ap jwe la. Sa se mwen k ap jwe la, m montre nou feeling, lè nou fin byen aprann jwe l, epi men kòman nou kapab mete groove ladan nan menm fòm nan. Se pa yon bagay ki difisil li ye, men nou vle videyo yo pataje mezanmi. E nou gen anpil like, men yo pa pataje. Pataje videyo yo fason pou nou kapab pote plis pou ou. W ap renmen travay la wi. Paske travay sa, e pa tout nèg k ap vle fè l pou nou, paske lè m rete m pran tan konsa pou m fè l. Pataje pou plis moun kapab wè ki travay n ap fè a. Ok, nou kite yon tan, m te kapab ap sequence, m te ka fè lòt bagay, ou konprann, m te kapab ap aprann lòt bagay nan gita, men m kite tan sa pou m voye sa yo ba nou, paske sa li vrèman enpòtan. Fè l la, m kapab di, e se yon, m te kapab di m ap evanjelize, ok? Paske sa n ap fè a, paske nou mande m pou nou aprann jwe chan yo pou nou kapab fè louwanj pou Senyè a. E sa li vrèman enpòtan. Ok, li vrèman enpòtan, se pa yon mizik Kadilak oubyen yon mizik lòt bagay ke nou di m voye ba nou, se pa yon mizik mond lan, ebyen nou di m se yon mizik evanjelik. Men m swete, lè n ap fè kòmantè yo, kite a tout nimewo, e pou mwen menm, pou mwen m kapab jwenn yo. Paske si nou pa kite nimewo chan yo, mwen p ap kapab jwenn yo. Ok, n ap kite yo, epi mwen menm m ap tcheke yo sou Google oubyen YouTube oubyen TikTok, m ap jwenn tout lirik yo, epi pou m kapab fè yo pou nou. Ok, men pataje videyo yo yon fason pou nou kapab kenbe travay la ak kè, ok? La nou pral rejwe pati paw la ankò. Wè, la minè, re majè, sòl, do, sòl. re, sòl, ok? Nou wè ke m pase trè rapid la, se pandan y ap jwe a, e pandan son ap mache, pou m ka tou montre nou kòman pou nou fè yo. Se sa k fè m ap eseye di non akò yo, yon fason pou nou kapab wè yo, ok? Trè senp li ye. La minè, re majè, sòl, do, sòl, fa dyèz epi mi, la minè, epi re, epi sòl. Do, sòl, la minè, re, sòl, do, fa dyèz epi mi minè, la minè, epi re majè, sòl. Ok? La, e se konsa ke n ap kapab fè yo, mezanmi. Ok? Se trè fasil, ok? Men sa m fè, men akonpayman m fè, wè. Wè, pande, pande, de. Wè, m jwe apèj yo nòmal, wè. Pande, de, pan. N ap kenbe l kòmsa. E sa k fè m fè l avèk yon son koris, yon fason pou m ka fè son plis danmen. Ok, m fè sa, wè. Ok? Li vrèman e bon pou nou kapab fè travay sa. Ou wè li? Ok. La minè, re majè, sòl, epi do, sòl, fa dyèz diminye, mi an, m pral fè apèj, dwèt 1, dwèt 3, dwèt 4, epi la minè, epi re, epi sòl. Fini.